Boom. Boom, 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 boom. Sa gen la, Ayisyen m yo. Sa gen menm. Big shout out pou nou, mesye. Bon, mwen menm, mesye, non pa m se Adlin Zidor. Mwen gen 6 an depi m ap viv Brezil. Ou konprann? M gen yon timoun sou tè a tou. Non l se Arthur. E chanèl sa, mesye, m kreye l. Bon, m pral poste 2 lang sou li, ki se pòtigè, ki se lang Brezil la, avèk kreyòl pou Ayisyen yo, tankou lè m fin di yon bagay an pòtigè, apre sa m ap poste yon lòt videyo pou m tradui l pou nou. E tankou m kreye chanèl sa tou plis pou nou, à vrai dire. Men tankou m pap janm ka rate pèp sa non, mesye, paske Brezil gen yon pakèt moun, wi. Yon pakèt moun, menm ke chanèl la poko pran. Sa vle di, aktyèlman la, m avèk 15 abòne sèlman. Men m panse, mesye, n ap ka ede m, wi. N ap ka ede m grandi chanèl sa. Aktyèlman, mesye, pataje, like, abòne ansanm avèk chanèl la, mesye. Nou pa gen okenn kòb n ap bay pou sa. Pa gen kòb k ap bay pou sa, mesye. Se ede frè nou grandi ansanm avèk chanèl sa, mesye. E chanèl sa, li kreye pou yon pakèt bagay. Premyeman, li kreye, bon, pou evolisyon entènèt la, jan nou ka wè l la, mesye. Sa vle di, pa gen yon pakèt bagay ankò, men tout bagay kounye la, se sou telefòn pou fè l, tout bagay pa email, tout bagay nèt. Sa vle di, bon, gen yon pakèt Ayisyen ki gentan, ki konn kòman yo kreye yon email, men malgre sa, m ap poste l sou chanèl la tou. Ou konprann? Paske gen ki pa konnen. Gen Ayisyen tou, monchè, ben, ki pral gen pwoblèm avè m, wi. Gen de bagay m pral montre kòmsi nèg yo pa vle montre sou entènèt la, epi pandansetan menm nan, se sou li y ap viv. Ou konprann? Sa vle di, se sa, mesye. Sa vle di, se objektif chanèl la sa. Sa vle di, nou pral ka fè ti kòb nou, mesye. Ti bagay 10 dola ameriken, mesye. Ou konprann? 20 dola, 30 dola, 50 dola ameriken, sa n ap ka fè l sou li. Ou konprann? Bon, m pral poste tout bagay sa yo pou nou. Sa vle di se nou k pral konnen. Men nou sipoze swiv règ. Tout sa m pral, non, à vrai dire, tout sa m pral di nan videyo, nou sipoze respekte yo. Si n pa respekte yo, mesye, n ap pèdi anpil kòb. Paske entènèt la e konsa li ye. Depi se bagay kòmsi men, e, ou konnen. Depi se yon bagay kòmsi ou twò visye ladan l, bon, ou gen pou pran echèk. E vi a e sa l ye. Gen pati pozitif la, gen pati negatif la, pa sa, mesye? Enben, e sa. E poutèt sa chanèl la kreye, mesye. Jan nou ka wè, bon, gen yon pakèt nèg nan travay la la tou, Ayisyen ki gentan konnen m deja, nèg sa yo tou, n ap tou wè videyo a la, gen kèk ki gentan abòne avèk chanèl la. Anpil shout out pou nou, mesye, m kontan sa. Ou konprann? Men m espere ke nou ka ede m grandi chanèl la plis toujou. Ou konprann? Mesye ki pa ka gad match yo, ki pa ka gade Real yo, mesye, m gen pou m pote yon bon dikas pou nou nan chanèl la pou m montre nou kòman nou ka gade match Ligue des Champions, Championnat d'Espagne, paske m konn Brezil kòman l ye. Brezil pa renmen bay match sa yo. Ou konprann? Tout tan, si tankou e pa Paris Saint-Germain k ap jwe pou wè Neymar ladan l, bon, ou p ap ka gad match la paske yo p ap bay li. Ou konprann? M pral montre nou kòman nou ka jere bagay sa. Gon pakèt bagay ou konnen nou menm. Bon, nou ka konnen yo. On pati ladan n ka konnen l. Men tankou menm tout sa m konnen nan Brezil la la, mesye, m ap fè nou konnen. Ou konprann? Epi tou, mesye, m pral poste moun ki bezwen tankou pale pòtigè tou. Mwen menm m la. Ou konprann? Nou mèt di sa nan kòmantè la. Epi pou m ka lage videyo pou nou si nou vle. Paske mwen menm gen plizyè Brezilyen ki gentan mande m videyo sa deja. Pou m lage videyo konsa sou chanèl la. Ou konprann? Pou m aprann yo pale pòtigè. Non, pou m aprann yo pale kreyòl, à vrai dire. Ok, mesye. Sa vle di, bon, jan nou ka wè, sa e sal la. Ou konprann? Bon, nan videyo pa pòtigè m fè a, m pa montre moun yo chanèl la, non. Ay, sa pa t pase nan tèt mwen. Men kanmenm, m ba nou yon ti apèsi kòman bagay yo ye. Ou konprann? Men m panse ke pi devan, sal la ap yon ti jan pi rèd, mesye. Pi shadap pou nou, mesye. N ap wè, mesye. Follow!